yon ti rechèch la, m wè sa m ka bay la. Alò, filozòf konsa, 7 filozòf. Mwen fè 7 filozòf la, bay tèt chaje. Se sa. Bon, fè kèk ti rechèch la, m wè sa m ka bay. 7 filozòf. Bebe. Cheri. Sa w fè la cheri? Oh, m ap fè ti rechèch la cheri, ou konnen. Rechèch? Oh, cheri, ou bon konnen 7 filozòf mwen ye cheri. Sòt filozòf cheri? Oh, ou konnen m fè filozòf nan kindègadenn, mwen fè yon filozòf nan sizyèm ane, mwen fè youn nan nevyèm, mwen fè youn nan reto, nan filo, mwen nan inivèsite e nan fè rechèch ankò m se yon lòt filozòf ankò. Cheri m youn tou wi. Wi cheri m konnen w se yon filozòf men fò w konnen m gen 6 anplis tou cheri. Wi papi. Sa fè m 7 filozòf cheri. Bon cheri. Mon amour. Daprè tout rechèch ke m fè la. Ane a pap ka pot 12 mwa ankò. L ap pot 24 mwa. Oh, l ap byen itil mwen wi, paske laj ap moute sou tèt mwen e m poko janm fè anyen toujou. L ap pot 24 mwa cheri. Ok. Monchè cheri, ou konn kòman l ap ye? Nou pap ka kite janvye pou kò l. N ap mete janvye a. Men cheri, nou pap ka met fevriye. N ap mete fevriye a. Non papi, l pap bon. Kòman l pap bon cheri? Paske si w ap mete janvye a papi, l pap bon. E janvyàn pou l ye. Janvyana. Fevriye a l ap pote fevriyana. Ok cheri, pa gen pwoblèm paske w se yon filozòf tou. Malgre m gen 6 anplis ou, men w se yon filozòf tou, pa gen pwoblèm cheri. Men cheri ou konnen l t ap pi bon paske si l feminen, si pa w la maskilen mwen fòk pa m nan feminin. Evidaman cheri, se sa m renmen, sa k fè m renmen lè w se yon 7 filozòf, sipoze pran yon lòt filozòf met avè w. Fè 8 cheri. M pa pale de cheri. M poko fin avè w non. Nan mwad mas la, m ta vle mete masa. Li pap bon papi. Nan avril la m ap mete avriya. Oh loloy. Non papi li pap bon. Nan mas la m mete masiyana. E nan avril la n ap mete avrilyana. Ok, ok cheri. E pou me a cheri, me a se meya. Jen an ap jwen an. Jiyè a ap jiyana. Non, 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 pa bon. Kòman l ap ye cheri? Nan me a, n ap mete Meriana. Jen an ap Jiriana. E jiyè a, l ap Juliana. Ok cheri, evidaman, la e sa, sa fè mwen monchè, yon ti bizou cheri. M renmen sa cheri, m renmen sa. Ok boo. Men cheri pa bliye ke m gen 6 filozòf anplis ou. Men papi, m di w deja m youn. E mwad out cheri, n ap outna. Sektanm n ap sekta. Out la ap outyana cheri. E septanm nan ap septyana. Ok cheri, pa gen pwoblèm. E oktòb, n ap mete oktona. Novanm, novanna. L ap optyana. E novanm nan ap novyana cheri. Enben ok cheri. Desanm n ap mete desanmnya. Hey, li pa bon toujou. E kòman n ap mete? Ou pa janm di anyen bon cheri. Kòm se an maskilen w ap mete l, mwen menm pa m nan m ap mete l an feminin. Desanm n ap depsyanmnyanya. Ah nou pran yo cheri, nou pran yo. Oh wi boubou. Nou pran bon la wi cheri, nou bon sou yo la wi cheri. Ay wi papi. Nou bon sou yo. Ay wi cheri. Men papi ou konnen m vrèman fyè de tèt mwen. E vre cheri? M vrèman kontan. Sa k fè sa cheri? Davwa nou filozòf. Oh my God! Sa w gen la cheri? Sa w gen la? Sa w gen la boo? Davwa nou filozòf. W ap fè m wont. Oh cheri.